viv nan doulè. Andeyò pa fasil non. Jiskilè? Mwen kite lakay pou chèche lavi. Dèyè rèv mwen, men kè m toujou anvi. Manman ap rele, li bezwen pitit li. Kot gòl la misye pa ka fè la a? Choute! Shit! Choute nèg! Shit! Ah! Kot gòl la? Fè gòl la! Shit! Shit man! Wè misye ap fè m pèdi lajan. Choute! Shit man! Choute! Shit! Choute! Shit! Wè, m ap kite m pèdi la. Frape, frape, frape! Wi, bèl pas, bèl pas, bèl pas. Bèl pas, bèl pas. Wouch! Manman! Wouhouhou! Ayiti pèdi la wi. N ap moutre. N ap moutre. Frape, frape, frape! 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 Frape, frape. Pou ki ekip w ap, pou, Brezil m ye monchè, sim. Bon. Apa misye ap di, a kou, ban m, talè, talè sòlda, ban m bon bagay. Kenbe mwen. Pou ki ekip ou ye? Choute, choute, choute. Talè frè, talè, pou ki ekip ou ye sòlda? Hein? Pou ki ekip ou ye? Choute. Ayayay, ki ekip ou ye? Pou Brezil m ye. Pou kisa, pou kisa? Pou Brezil, pou Brezil. Choute, choute. Ayayay mesye, w ap nève m wi menn. Pou ki ekip ou ye? Pou Brezil m ye. Ban m bon bagay sòlda. Wè si pa pou ton sèl bagay nèg, wè si pa pou ton sèl bagay. Choute! Gadon tenten, m ap pale a misye, misye ta choute. Wè si e pa pou ton sèl bagay sòlda. M t ap fè w kou lèson tande frè. Ou konn sa k fè m pa fè sa? Premyeman, lage lage. Premyeman, m se moun legliz. Dezyèmman, m ap tande lapawòl. E twazyèmman, mwen avè w nou se frè. Kounya la sòlda, ou pa wont avèk sa w ap fè a menn? Kòman? Jan se sa te ka ye menn. Se Ayiti ki peyi w frè. Ou pa ka kite Ayiti pou chofe, hein. Nou gen Isidor, nou gen pil bèl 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 jwè k ap fè yon seri de travay ekstraòdinè sou tèren an. Kounye a se Brezil w al chofe menn. Sa vle di ok, lè Brezil genyen la, kisa l pral itil sòlda? Monchè m twouve w biza anpil menn. Ou gen Ayiti la, Ayiti gade eta Ayiti. Hein, si n genyen la, ou panse Ayiti ap rete jan l ye a? Menm ke nou gen yon seri de dirijan vrèman, yo pa konn sa yo vle vrèman. Men menn, ak wa bon menn pou nou tout avèk drapo peyi nou nan tèt nou, pou nou fyè. Ou chita la, lage Brezil, frape, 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 kiyès ap frape Ayiti? Ayiti pou l frape a? Monchè, m twouve w. E pa gen oblije la, m ka konprann ou renmen ekip la, ok. Apre Ayiti menn, men Ayiti nan mondyal frè. Se apre Ayiti. Lè Ayiti fin genyen na chofe yon lòt ekip. Ayiti pa ka nan gè epi w ap chofe lòt ekip. Poukisa la menm? M te dwa chofe Ayiti vrèman men m te gentan renmen Brezil depi avan Ayiti. Ou te gentan renmen Brezil depi avan Ayiti? Gen kote w al fè bagay sa la nèg y ap blese w baz. Y ap blese w, y ap veye w. Pi w al pase devan nenpòt nèg pou w ap di, E, Brezil lage l, Brezil lage l, lage l, fo choute, choute. Non, monchè, pa fè sa. Pa fè sa. M ta swete baz, se sèl avè m ou fè sa, ou pa fè sa, ou pa kite yon lòt nèg jwenn ou ankò. Paske wè nan moman la, nèg yo se a manchèt y ap mache. A kouto, a zam, a pil bagay y ap mache la pou yon moun ki pral chofe yon lòt ekip. Ayisyen w ye, w ap chofe Ayiti. Ou pa gen dwa pou al chofe lòt ekip. Ou tande frè m? Apre sa m te bezwen, frè, yon bagay m bezwen pale avè w. E sa k fè m t ap chèche w la. Paske gon bagay trè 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 ijan m bezwen pale avè w menn. Lè mwen gade nan je w, mwen santi yon bagay espesyal, tankou kè mwen jwenn kay li nan lanmou. Depi premye jou mwen wè w, kè mwen pa menm ankò. Souri w te pran lespri mwen, tankou yon rèv ki pa vle fini. Chak fwa mwen tande vwa w, se tankou mizik nan zòrèy mwen. Mwen pa konn kijan sa rive, men kè mwen deja bay ou li. Si lanmou sa se rèv, mwen pa vle leve non. Paske chak segonn avè w se pi bèl bagay nan monn lan. Mwen damou li a la foli, kè mwen ap rele li chak nwit. San li lavi pa menm ankò, se li menm ki tout limyè mwen. Mwen damou li a la foli, menm lè monn lan vire do. Gen moman mwen rete ap panse si li konnen jan mwen renmen li. Paske chak batman kè mwen ap rele non li dousman. Si yon jou li kite mwen, mwen pa konn kisa m ap fè. Paske nan tout rèv mwen, se li sèlman mwen wè. Kenbe men mwen. Monchè sòlda, e ou konnen se ou menm sèlman mwen genyen nan zòn nan, e se avèk ou sèlman mwen alèz. Se vre ke m ka konprann, e menm Bib la di sa, lè ou se kretyen, ou sipoze chèche kretyen parèy ou pou esplike afè w, pou w viv avè l yon fason. Paske gen bagay m pral di w, ou p ap ka jwenn repons pou ban mwen vrèman. Men di kòm ke ou di m lè w te Ayiti se kretyen w te ye, lè w vini se lè w vin isit la la, ou prèske pa enterese al legliz paske legliz bò isit yo, e yo gon seri de mouvman y ap fè ou pa twò fin renmen. M ka konprann sa. E premyeman, m ta vle w al legliz sòlda paske lè w al legliz, ou konvèti, w ap swiv menm mèt ansanm avèk mwen. M panse la gen bagay m pral esplike w, w ap konprann yo e w ap ka ban m repons. E se sa. Ok. E sa k gen? M gen yon demwazèl ki rele Roseland. M gen yon lòt demwazèl ankò ki rele Lovely. Men demwazèl ki rele Lovely a, e demwazèl sa se yon demwazèl ki renmen m depi lontan. Men m pa t pote atansyon a sa, paske li vin di m sa trè ta. Men Roseland la li menm, li renmen m, li pwouve m sa, li di m sa depi, m ka di w, li nan jodi li wè m, nan demen si Dye vle li gentan di m li renmen m. Sa vle di li tou koze avè m bagay sa yo. Nou tou, mwen avè l, m ka di w, nou souzantandi pou nou renmen. E Lovely a, se menm moman an tou, li vin deklare m ke l renmen m tou. Kounye a mwen menm, mwen se yon kretyen, mwen se mizisyen, m ap jwe mizik legliz, m ap pran lasentsèn, gen yon pakèt bagay m ap fè. Èske w wè l lojik pou mwen menm ki se yon limyè pou klere tenèb, epi mwen menm ankò k ap kreye yon seri de dezòd pou m gen de fanm, pou m anndan legliz, pou m se mizisyen? Se vre m konnen gen anpil moun ki fè l, men mwen menm, èske w wè l lojik pou m fè yon bagay konsa sòlda? Se pou rezon sa k fè m vin kote w, malgre ke ou wè m ta fè aray sou ou pou bay Brezil Ayiti a, men sa a pa twò enpòtan. M gentan konnen Ayiti ap kalifye, Ayiti ap chanpyon. Malgre tou, malgre tout jan w wè Ayiti la, m deja konnen Ayiti ap genyen nan mondyal la. Menm ke l pa ta genyen, men nou fè listwa ankò. E di m kisa w panse, kisa w wè. Paske m gen yon lòt pèsonaj e m te ka pale avè sou sa wi ki rele Lolo. Men Lolo sa a, m al pale a misye, e l ap voye m anlè l p ap atrap mwen. Poukisa? Paske timoun yo, se pitit li yo ye. Tou de demwazèl yo se pitit li. E demwazèl yo se de sè. M te konn mande Lolo konsèy, men m pa ka al mande l konsèy pou pitit li. Èske w konprann sa m vle di w la, sòlda? Kounye a la, ou menm, di mwen, kisa w panse, kisa w wè, kòman w wè m te ka jere sitiyasyon sa a, frè m? Monchè, antanke kretyen, ou p ap ka gen de fanm, men, si ke toule de renmen w, just gen youn ki rive di w sa avan lòt la, sa k rive di w sa avan, se li menm ki plis enterese genyen w. Se pa pandan ke li ka wè lòt la fin rive di w sa, kounye a li pral rive di w sa. Sa se yon ti bagay trè senp. Ou ka just pase yon tèks sou yo pou wè kiyès ki vrèman renmen w. Paske nan tèks la ou pral pase a, e lè sa ou pral wè kiyès ki renmen w ak kiyès ki pa renmen w. Paske ou ka wè sa k rive an premye a, li pran pòz li plis damou, tandiske se pa menm li k renmen w vre. Se just yon enterè l wè nan ou, li pull up sou ou. Kounye a w ap just pase yon tèks sou yo. Epi w ap wè kiyès ki renmen w ak kiyès ki pa renmen w dirèk. Ok. Sa vle di ke lè w pale de tèks, tès oubyen tèks? A men tès la se menm tèks la. Ok. Lè w pale de tès, sa vle di ke, bon, dekòtike, bon, paske m manke konprann lè w di m tès. Ok, yon tèks. Yeah. A vle di ke, ou ka pran pòz, tankou, ou gen yon papye nan men w, ou ka just di, sa k renmen w anvan, ou just di ou gen, ou te lopital, yo di ou gen sida. Tankou ou menm menm nan, e pa timoun ou ye lakay la ankò? Sa k pase, Lovely? Tann dat papa m fè m mete yon bra nan dife pou w vin fè manje w chita la? E mwen k pou fè l tou? Sa vle di, yè m fè manje, jodi ankò se mwen menm ki pou retounen fè manje? Ou deja konnen se ou menm ki timoun lakay la wi. Non, m timoun se vre, men sa pa yon rezon pou chak jou se mwen k ap fè manje non, ou menm tou sipoze fè manje yon jou tou. Roselande, fè rapid pase w lakay la fè manje a ban m tande. Ou genlè panse m nan jwèt timoun piti ansanm avèk ou. Kounye a depi w leve w vin chita la, ou pa fè anyen lakay la. M pa fè anyen. M leve, m netwaye kay la, m lave veso, m fè tout travay ki gen pou fè, sèl paske m pa fè manje. Yè m fè manje a, kounye a jodi a m di konsa, m pale ansanm avèk papa m, m di papi, jodi a m p ap fè manje non paske m gen yon bagay m pral li, m ap pran tan m pou m li l, pou sista ka fè manje a. M pale ansanm avèk papi de sa. Epi papa m di m konsa se ou k ap fè manje a, met pwa a nan dife pou w vin fè manje a. E sa papa te di m? Si papa te di m se mwen ki t ap fè manje a, m t ap gentan fin fè manje a deja. Men ou fè yon tèt pwòp tèlman ou fè m pale, Roselande. Bon mezanmi, bon ki kote m fè w pale sa sista? Se sèl jodi a m pa fè manje kounye a pou rezon sa w ap pale anpil konsa? Eskize m ekspresyon an men sa pa lojik. Si m deside m di m p ap fè manje jodi a, m pa wè pou ki rezon ou bezwen vin bay, vin deranje m nan sa m ap fè a. Oh, m ap deranje w. Eben ok sista, pa gen pwoblèm. M pral fè manje a. Ou mèt ale, m ap vini. Epi fè vit m ap tann ou. Gen yon bagay m te vle pale avè w. Kisa l ye la sista? Kisa James ye pou ou? E kesyon sa, James pa anyen pou mwen non. James se sèlman yon zanmi, yon moun m apresye epi m deside alèz avè l, m deside zanmi avè l. Oh, zanmi. E ou menm, kisa w ye pou James? Non, James pa anyen pou mwen. Men jan m wè ou avè James kole konsa a. M panse li te yon bagay pou ou. Se jis yon amitye. Men poukisa ou poze m kesyon sa a? M pa konprann non. Se pa pou anyen non sista, se ke m santi amitye a twò pwòch. Se sèl pou sa wi. Ou wè James, li pa yon move moun. Li se yon moun ki ankouraje, li toujou ap ban m konsèy kòman pou m konpòte m, men kòman lavi a ye, men kisa ki gen nan lavi, men kòman m dwe pale, kòman pou m pa, ou konprann. Pou wè èske y ap asèpte renmen ansanm avè w tou kon yo di èske ou gen sida. Si ke li di w just li p ap ka ansanm avè w, li pa renmen w. Sa w wè ki asèpte a, se li menm ki renmen w. Paske moun ki renmen w lan, moman di, moman bon, ni moman mal, l ap toujou la pou ou. Monchè, se yon bèl bagay ou di la wi. Men e si tès sida a pa pase? Kiyès ou wè m ta fè la ankò gason m? Si ke tankou ou just di ou gen sida, epi ou wè toulede asèpte ansanm avè w? Ya. Gen kèlke bagay trè senp toujou ki ka pase. M konn sa m pral fè. Gon tès m wè yo te fè avèk yon grenn ze. Yo fè tès la men kòman. M ap bay yo chak yon grenn ze. M ap di yo grenn ze sa reprezante lavi m. Si yon jou m ta arive fè yon bagay yo kraze grenn ze a m ap tou mouri. Epi m pral fè toulede yon bagay ki grav pou m wè reyaksyon yo. Sa k kraze ze a, m tou kite l. Ya, tèks sa bon vrèman. Sa bon vrèman, ou konprann? Ou la wi. Ya, sa bon vrèman. Epi tou frè m, fò al legliz menn, fò al legliz sòlda, fò al legliz. Legliz sa bon menn, paske pa gen anyen deyò a ankò menn, pa gen anyen ki plis enpòtan ke legliz frè m. Paske wè la, w ap danse la, w ap pran plezi w la, pa gen kout kout bal, pa gen kout wòch, pa gen anyen k ap frape w, pa gen kout maji. Ou konprann sa m vle di w la frè m? M ka konprann ou renmen, ou renmen anbyans, ou renmen pran plezi, ou renmen mizik, ou renmen danse, ou renmen rabòday, ou renmen rap, ou renmen tout bagay. M konprann, paske m konnen se yon atis ou ye. Men, Lesansyèl la frè m, bat pou wè si w a pran levanjil menn, paske anndan levanjil pa gen anyen menn, e ou bezwen w ap ka reyisi. Anndan legliz la, nan sektè levanjil la tou, ou ka atis. Ou ka yon atis menn. Yeah, m konprann sa. Ou ka yon atis, ou chaje talan menn. Se lòt jou la m ap gade w k ap chante menn, se tèt chaje menn. Konprann? Se tèt chaje. M ap tande mizik ou sòlda, chè mizik yo pran kè m frè m. Men, lesansyèl la, se si w te kretyen menn, m t ap ka plis pibliye mizik yo pou ou. M t ap ka plis e kòmsi ede w jwenn moun pou fè mizik avè w. Men akoz ke ou pa nan menm kad avèk mwen, ou pa nan menm chemen avèk mwen, sa vin yon ti jan parèt diferan pou nou. Ou konprann sa m vle di w la, sòlda? Paske zanmi m ou ye menn, m vle ou zanmi m nèt. M vle pou kè m lache avè w nèt menn. Konprann? Chèche mwayen menn pou wè si w ka achte kèk chemiz e kèk pantalon. E paske m pa gen twò grand choz ki fè m pa di m ap ede w achte yo. Pou w ka al legliz frè m. Paske legliz la bon sòlda. Se frè m ou ye menn, m pa ka rayi w e m pa ka lage w nan tou. Èske w konprann? Yeah. Yeah, m ap fè sa kanmenm. Yeah, m be sòlda. E pa gen danje non frè m. E n ap rete an kominikasyon. Paske pita la. M panse Brezil avèk Ayiti genyen pou yo al pase yon volim boul la. Fòk ou gade l wi. Sèlman ase pa bay pou Brezil ankò non frè. Ay m pale avè w. Talè a la m wè w nan remiz la. E pa menm match la non. Remiz k ap fèt. Wè Brezil, Brezil. Bay, bay. Mwen m pa zanmi a bay. Brezil se m se fanatik Brezil. Men lè Ayiti pa nan konba. Aktyèlman la nou gen grenadye nou yo ki nan batay. Se alaso alaso l ye sòlda. Alèz. Enben kòm se boul ou m wè w t ap gade, men al kontinye gade boul ou non frè. Ya, pa gen cho non bro. Pa gen cho. Lage m. Yeah, yeah. Ya. E menm si James te yon bagay pou ou, ta pral di m sa? Jan nou menm jèn fi nou koken. Ki moun ki ta pral pran nan pawòl nou? Alezi w ap di m James pa anyen pou ou. Jan m wè ou menm avèk James lè nou rankontre e nou kole tankou se de chiklèt. Epi jan m wè ou pa ka viv san James sa, depi ou pa tande James ou prèske fou. Epi James pa anyen pou ou. Se jis yon zanmi l ye. Epi tou, ou pa ka ba menm, mezire menm moun. Kòman yo di bagay sa menm? Men m bliye parabòl la wi. Ou pa ka mezire menm moun nan, ou pa ka mezire tout moun nan menm mezi mezanmi. Ou gen rezon wi, m bliye lapawòl la. Men sista ou ka di m laverite paske se grand sè w mwen ye. M panse ke si tankou James son bagay pou ou, ou ka mete m alèz. Mwen. M t ap di w sa. Epi tou, konnen m pa konn fè w sekrè. Ou kwè sa sista? Oh, sa w ap di konsa sista? Se sèl ou menm m gen kòm zanmi wi apre James. Sa k fè m zanmi ansanm avèk li se paske m wè l diferan ansanm avèk tout jèn gason ki nan zòn nan la. Ou pa. Kòman nou ye? Anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Mwen damou li a la foli. Kè mwen ap rele li chak nwit. San li lavi pa menm ankò. Se li menm ki tout limyè mwen. Mwen damou li a la foli. Menm lè mond lan vire do, m ap kenbe men li fò, paske lanmou sa se desten mwen. Sa k pase? Poukisa w ap gade m konsa? Paske nou t ap pale de li epi li san pase e si te tande de sa nou t ap pale a. M wè w frikat, sa w genyen? Kòmsi m gentan konnen w ap di sa, w ap di nou m t ap poze kesyon paske e m konnen. Bon, m pa di sa m pa di sa. Bon, nou pa t ap di anyen mal de li. Sa w genyen ou m wè w delala, sa w genyen? Ou wè Roselande, jounèlman m tande e m ta konnen ou avè James nan yon relasyon, w ap kwaze avè m, n ap de fanm ki pèdi paske nou pa ka de janm pèdi. N ap de fanm pèdi.